kot Mesi sa la? Pa bezwen preche wi, l ap preche nan lari an. Paske tèlman konn sa levanjil sa fè. M oblije chita. Chita ap tann li sa m fè. Ah, wa moun nan. Waw, m kòmanse santi m gen pwoblèm a mesye sa. Tan gen defwa w santi w ta fon peze, w ta fon manyen, mwen jamè jwenn li chita la nan bagay levanjil tout lasent jounen. Kòmanse santi m raz. Wouch, Jezi, èske m ap ka kenbe tann nèg sa vin la? Jan m santi m, ay. M ap eziye m sa pou m fè. Bon m pa gen ni de ni twa, yon sèl li menm m genyen. Fò m oblije asepte. Kilè la moun sa ap frape a? Wi! Jan m tande bri w. Bon, okontrè, se mwen menm ki pa wè legliz la. Se mwen w vin wè la? Wi, e ou m vin wè. Oh, m byen kontan. Pase wè w, pase jan bagay yo ye a, m pa wè w legliz la ditou. Aktivite yo nèt, m pa wè w, m jis pase wè w. M konnen. Ou pa chèche m legliz la tou? Bon, m pa gen rezon. Paske m ale legliz. Pou m tèlman chèche w legliz la, sof ke ou konnen, mwen menm gen yon pakèt bann bagay m ap regle legliz la, paske ou konnen leson dominikal. Sa vin rann ke ou pa ka chèche kote m ye. E pa sa, paske ban m di w, m gentan konnen depi frè Zakari la, ou toujou la. Ya, sa vle di Men, lè m konn wè w yo, se zye m konn voye konsa epi mwen wè w legliz la. Ah bon, m jis la, m poze. Frè Zakari pa la non. Frè Zakari sa ban m kòmanse ban m twòp pwoblèm. Bon, kòman sa ba w pwoblèm? Depi maten li sòti. Ay, li pa gen tan pou mwen. Anfen, tout bagay, tout lasent jounen afè bib, gade mache al preche. Waw, m santi m vrèman gen pwoblèm ansanm avèk mesye sa. Bon, sa w di a vrèman vre. M konprann, men ou konnen travay Bondye a fòk li fèt. Men wi, m dakò fòk li fèt, men mwen menm tan pa m nan tou obligatwa fòk mwen jwenn li. Wi, sa vrèman enpòtan paske fò w jwenn tan, men an menm tan tou, e toutotan li bay Bondye Plis tan, li pi bon. Li pi bon. Li pi nòmal. Paske ban m di w, m konnen sèvis pa w la li merite. M panse w t ap nan avantaj mwen. Mwen t rantre. Pa gen pwoblèm. Kòm se ou menm ki di rantre. Tankou sa ou vle m ede w la menm? Men sa w cho konsa? Sa w gen la? M pa janm wè kisa w gen pou m fè la. Men ou pa ka pi cho pase m, se mwen ki mande w sèvis. Ou gen dwa tann mwen. Pa gen pwoblèm, kòm ou di. Kòm m di kisa? M ta renmen wè ti sèvis. Ou vle rann mwen an? Men èske w anvi rann mwen sèvis ke m ta vle w rann mwen an? Tout bagay sa yo, men yo nòmal. Yo nòmal? Yo nòmal. Ou wè tout bagay anndan nòmal? Yeah. Men jiskaprezan, ou poko janm wè gen yon bagay ki pa nòmal? Si m ta di m wè yon bagay ki pa nòmal, bon, m pa konn kisa l ye. Ou pa konn kisa l ye? E jiskaprezan ou poko wè sa k manke nan jè la? Ou pa bezwen ap gade anndan, ou mèt gade m sèlman. Kòm ou di, m ap swiv pou m wè. W ap swiv pou wè? M ap swiv pou m wè paske. Pa gen pwoblèm. Si se ta pou mwen, m pa wè gen anyen kòmsi. Talè w ap wè cheri. Oh, oh. Sè Zakari, sa k pase? Sa k pase? Ah, poze w. Sa k pase, sè Zakari? Talè w ap wè. M poko konprann. No, stop. Sa k pase, sè Zakari? Oh, oh, sè. Sa k pase w? Ou pa alèz? Bon, sa k rive a la cheri, pa t sipoze rive la. Non, èske w pa satisfè toujou? Non. Ou pa satisfè? Se pa pou sa m te vini la. Antouka, m di w mèsi. Mèsi. Se Bondye ki voye w la, wi, paske mwen di w nan ki sitiyasyon m te ye. Ou pa t vin sou bagay sa yo, sa pa fè m. Wi, ou fin fè l, ou pa gen anyen w ap di la ankò. Sa pa fè m byen. M ta swete w yon lòt fwa ankò. Oh, yon lòt fwa? Yeah. Bon, mwen te kwè apati de jodi a, kay sa. Sa pa rive ankò? Kay sa. Ou p ap tounen la ankò? Pou mwen, m santi l antere. Ah, men w antrave anba m. Oh, frè James, kòman kò a ye mon frè? Ou konnen. Hein, ou pa pi mal? Ou te pase wè kay la? Ou konnen. Hein. Sa k gen menm, monchè, dat m pa wè w. Mwen wè nou la, mwen m pa janm wè w. M fon pase lakay ou a, m wè kòman Monchè, e nan legliz la m te ye. Frè Junior ki rele mwen, misye di m gen yon bagay ki t ap pase nan legliz la, fò m t al rezoud li. Kòman w ye menm? Ey, gras Bondye desann sou ou, papa. Ah, bon, bon, papa. Jèn gason w ap fè. Nou menm tou, e kote m ou te vini, ann antre, ann antre. Okontrè, nou gen bagay pou nou pale, frè Zakari, m p ap ka rete, fò m ale, men nou gen fò nou pale. Tande, kilè m ap wè w? M ap wè w talè konsa? Monchè, n ap wè, n ap wè. An men, gade, men kle a, men kle a. Ale, ale, al regle sa w pral regle a, epi mwen menm, tounen kote m, tande. Ok, ou konnen mwen jan prese. Ok frè m, ok frè m. Madan Za! Madan Za! Talè, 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 talè. Madan Zakari! Kiyès ki fè m sa? Frè pa m nan, frè James! Apa nan levanjil ou pa ka fè moun konfyans? Frè James, manje sot nan bouch mwen tonbe nan bouch frè James. Kote madan Zakari? Bon, gade. Ey, frè James! Monchè, m pa ta kwè yo ka fè m sa non. Kote kle moto a? Kle moto a nan men w? Monchè, bon, gade, ban m kle moto a. Ou konn sa k pase? Moto sa a, l ap fè w gaspiye gaz, l ap fè w mete lwil nan motè a, l ap fè w mete van. Ou wè lòt moto ou konnen ou sot moute a, degaje w al moute l pito. Tande, moto sa w mèt al moute l.